Se sòti, yo pa, madanm nan pa antre. Jèn madanm, bèl madanm. M sonje gon lè, m te fè yon nwit, pastè, Bondye te pran figi pastè Marcelo pou l anseye m les notions de la famille. E m fè, m gen enpresyon m depoze tèt mwen nan kabann a 7 è di swa, m leve a 5 è di maten, se nan fòmasyon m te ye. L ap di m, premye bagay li di m, li di, ou wè Blanche? M di wi. Li di, c'est ma femme. Ou wè jan l bèl? M di wi. Li di, e mwen wi ki fè l bèl konsa. M pran swen l, m cheri l, m dolote l, m montre l ki enpòtans li genyen nan vi m. Li pale l, pale l, ban m fòmasyon. E lè m leve, m leve yon lòt moun, mwen menm anndan fwaye pa m, e m gen bagay pou m ankouraje lòt moun ki nan fwaye pa yo. Èske legliz la tande sa m di? Nou pral chante kantik sa a, pa pou, e ou konn sa k te bèl la? E sa m renmen nan youn nan kòmantè ke yo t ap fè sou rezo sosyo yo lè m ap li, gen yon moun ki di, lè madanm nan ta prale a, li te moute nan first class avyon an. Nan first class, premyè ran. Men lè l ap tounen, yon kriz kadyak pran l. Li tounen tankou kargo. Li tounen anbale. Mari l pa ka cheri l ankò. Timoun yo pa ka cheri l ankò. Lòt pitit dan lafwa l te genyen pa ka cheri l ankò. Li plwaye. E m vin pale avè w maten an, ouvè zòrèy ou, ou pral tande koze nan zòrèy ou. Paske an verite, ou nan Jezi w ap mouri, ou nan lemonn w ap mouri. Men esperans lan menm ki kote l ye? Lè w fin ale, ki kote w prale? E aprè pitit, ou bèl fanm vre, se yon bèl fanm ki mouri a. Men, mwen gen asirans, m sèten m ap wè l dan laglwa. E ou menm, si w ta mouri jodi a?